pa wè w lontan. Kòman w ye? Mezanmi. Oh, m kontan wè w wi. Oh, Kòman w ye? Zanmi, w ap fè pwogrè. He he. Men m oblije. Hey! E kote w sore, sa w manje w gwo konsa pitit? Kote w se, hey, ki gras k ap sou w konsa? Ki fanm? Non. Di m non. Fanm. Timoun fèmen je nou. Nou pral priye, nou pral pran lari a, fòk nou aprann priye. Ok, fèmen je nou, m ap priye pou nou. O Senyè Dye damou, Papa m nan ki anwo nan syèl yo, m avanse devan twòn beni o non de Jezi. Letènèl dèzame, men m pral pran lari a tout timoun yo. M ap mande w pwoteje nou, kache nou, kouvri nou, pa kite okenn aksidan rive nou, Senyè, pwoteje nou. M pa pran kalite nou bon nou, di non pou o non de Jezi, Papa, k anwo nan syèl yo. Timoun ann ale. Ou pa gen fanm? Fanm? Non, pa gen fanm. Tande, ban m di w yon bagay non. Ou t ap pale m de yon tal de, bon, m pa ban m te avè w, zanmi m nan, Midi Flo. Èske ou rekonèt misye byen, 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 byen? Wouyy, mezanmi o. E pa li k voye w vann bat vant mwen la? Kòman sa? Sa w pale la? Non. Li gen dwa voye w vin bat vant mwen la, apre sa pou nou bloke menm nan wout la. Wi, non, fò m ka di sa paske m t ap pale w de li menm, ou pa te janm kwè. Ou pa te janm kwè. Ou kòmanse pran son nan lari a, di m non. Non, li pa plis son non. Se yon mouvman m wè misye fè ak yon timoun ki mande l. Se pouse tèt timoun nan. Sa vin ban m a panse, m tou ap imajine, m ap di kèt, nenpòt lè m ta kontre ansanm avèk ou, m ap oblije fè maledve a, m poze w kesyon konsènan de li menm. Èske w konn plis detay de li? Ou ka ban m kèk detay de li? Non, sa vle di e pa maledve w ap fè non, paske m te gentan ap pale w de li, ou pa te kwè, kòm se zanmi w, zanmi pa w, paske se yon moun chèf dè do, ou pa konprann, chèf dè do, chèf dè do misye. E pa paske tankou m wè mwen apresye w ki fè m ap pale w de li. Ou pa konprann, se yon moun m konnen byen, e m konnen kote l rete. Ou pa konprann, m gen dwa pa vle ba w tout detay de misye, men misye pa bon moun. Misye pa bon moun. Mwen, ou wè m ap pale la, m pa ta renmen pou misye konnen pou m pa ka mache nan lari a. Non, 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 ban m di w, ban m di w bagay choke. Ou wè mwen menm. Son nèg fwajil wi. Pa ban mwen. Hey, tande, tande, tande. E mouvman misye fè a ki koz ke mwen menm m fè, gade m tou pran tout sa w di m yo, m mete yo nan tèt mwen. E m ap di w yon grenn bagay. Ou wè mwen, depi yon moun di m yon pawòl, ou konn sa m fè? M fouye, m fouye yon tou. Epi m mete pawòl la, m bouche l. E m pa fouye yon ti tou piti non, m fouye yon gwo tou. M mete pawòl la anndan l. Enben konsa. Pawòl p ap gaye nan lari. Lè konsa w ap plis konnen. Ou pa konprann, w ap plis konnen. Ou menm se yon moun m apresye, ou pa konprann? Se yon moun m apresye anpil. Ou pa konprann non, m apresye w anpil. Kounye a la, mwen oblije pa vle kite w pran nan tranp lan. Mwen di w sa, w pa konprann? M pa ta renmen w pran nan tranp lan. Mèsi, mèsi anpil. Ou tande? Mèsi anpil. M pa ta renmen w pran ladan. Ou konnen kòman bagay yo ye. Kòman w ye menm? Di m non sa w fè. Bon, pou byen di w, ou konnen. Fatig, pa rapò lè ou fin sot travay, sot k ap lave rad ou, fè tout bagay, fè ti manje. Li t ap bon vre si w gen yon grenn bò kote w. Bon. Ah wi, li t ap bon pou m gen yon grenn, men li pa fasil pou jwenn yon grenn fanm vrèman pou ka konprann ou. Ou pa chache. Non, e ke m fè eksperyans deja, m wè yo pa rete m byen, m oblije fè lari a, ou fè lòt eksperyans. Ou ka fè lòt eksperyans. Bon. Wi. M pa di non non, men m ap pran san m toujou. M ap pran san m toujou. Li ka twò ta pou ou wi, lè w pran san w. Ou kwè sa? Ou kwè sa? Ou se yon bon ti gason, bagay sa yo. Antouka, mwen menm, ban m di w, Midi Flo, oh, Midi Flo sa, silvouplè, kanpe de li, m apresye w anpil, m ta renmen pou pa ta nan koze laka ti gason sa, ou tande? M pa ta renmen w nan laka ti nèg sa, paske m pa, wi, m pa, fason m pa renmen l, s on moun, nenpòt sa l te fè, m t ap fè yo bat li. Nenpòt sa l fè, m ap fè yo bat li. Jan w wè l ye la. Bon, sitou m wè l zanmi ansanm avè w, m pa ta dakò pou l zanmi avè w menm. M pa dakò sa. Antouka, kòm m ap rive kot yon dam anba a la, pou l al montre m kay, yon kay, wè, m pral demenaje kote m rete a, kay montre m yon kay. Egal la, n ap gentan pale, m kontan wè w tande. Se te yon reyèl plezi. Wi, an, isi m ap fè. W ap fè wout la tou? Se zòn nan m t ap fè, wi. Anben, ann ale non. Si w vle, ann ale. Bondye beni w, kòman w ye? Bondye beni w, wi. M anvi fè yon ti pale avè w, wi. Avè m? Wi. Men mwen, men m prese wi, m p ap twò rete non. Non, e pa anpil tan. M te vle di w Jezi renmen w, aksepte Jezi pou w sove paske pa gen tan ankò. M konnen wi, m konnen pa gen tan wi. Mwen menm pa wè tan chanje. M pa wè tan chanje. Te gen solèy, jan m wè tan sa leve bèl la. Ban m di w yon pawòl, e pa tan sa n ap pale, sa vle di Jezi ap retounen. An gon lòt tan. E menm jan l te pale nan Matye 24, gen anpil, anpil sin n ap wè, tranblemandetè, anpil bagay ap pase, tranblemandetè, ou wè tout bagay sa yo ap pase. Sa vle di, yon moun gen pou ranje koze w, paske Jezi ap retounen, tan prèske rive. M prese wi. Non, fon ti avanse. Èske w pa ta renmen aksepte Jezi? Ti cheri m prese, m aksepte l. Oh mezanmi, pa gon moun ki pa aksepte Jezi non. Non, e pa jan w di. Mezanmi, èske lè m rantre m gen lajan? Non, se, ban m di w cheri. Selon Jan premye, li di konsa ke lè w aksepte Jezi kòm Mèt e Senyè, l ap ba w pouvwa pou w vin pitit Bondye. Men si w pa aksepte Jezi pou w sove, pou pitit Bondye, ou pa pitit Bondye. Ou konprann? Jezi se chemen, laverite e lavi. Pou w jwenn Bondye, pa Jezi pou w pase. Pou w sove, se pa Jezi pou w pase. Kidonk, piga nou jwe ak bagay serye. Ti cheri, mwen byen kontan wi paske m pral lòt bò a la, ou pa wè yon disko bò la, m al pran de twa sèvis ak de twa zanmi la. E, lè gen tan m a pase pran Jezi, tande. Enben oke, ou pa konn kilè w ap mouri, ou pa konn kilè w te vini, Jezi renmen w cheri. Ti vye moun nan tou blanch ap pale w de Jezi. E, gade, pa pale m de Jezi ankò, tande, pa ap vin pale m de bagay. Kisa w mete nan zòrèy mwen la sèl vèv bay sa yo ou te pale m de yo. M prese m gen moun kap rele m tifi a kanpe m nan wout mwen fè m nève wi oh oh. Pa fè m sa ankò tande mi amor lè w wè m sou wout mwen pa rele m ankò ok mèsi. Jezi renmen w cheri. Kite l pou fanmiy ou. Mesye oh moun sa yo egare yo pa wè Jezi ap retounen men malè avèk yo menm si yo pa repanti yo jwenn pawòl la gratis yo ap jwe. Malè avè yo. Ke Jezi chanje kè l kòm Dye se yon Dye de mizerikòd. Humm ke Bondye beni l.